Kijan w ye? M espere ke w anfòm. Mwen se Koulè Shop, jodi an mwen vin prezante w kòm nou nan moman foutbòl, se mondyal, m konnen ke w ap tann mayo orijinal Brezil pa w la. M ap montre w kèk ti detay ki genyen nan mayo paske souvan nou wè mayo nan foto ou di mwens nan videyo, nou pa konn tout ti detay ki genyen nan mayo la. Premyè bagay ke m pral di w, li difisil anpil pou ke ou jwenn yon mayo Brezil pou l pa orijinal. Men genyen plizyè modèl yo fè nan mayo yo. Sa pral depan de kalite ou menm ou plis renmen an. Ann pran egzanp, lè w premye gade mayo a sou mwen la, pandan w ap gade l la, w ap di waw, misye gon mayo Brezil sou li, e depi w di mayo Brezil, ou premye bagay ki vin nan tèt ou, se mayo jaune et vert. Poutan, gen yon pakèt lòt ti detay ou pa konnen, m vin eksplike w jodi an. M pral ba w yon ti zoom pou ke m montre w logo an dabò. Donk, lè w ap gade mayo a la sou mwen la, pa egzanp, Nike sa a, gen nan mayo yo, ou konn wè yo fè Nike an an vè, menm koulè avèk e nimewo a, ou di mwens sa w wè nan kou an, ou di mwens sa w wè nan pwent manch lan. Men konsa tou, gen anpil mayo tou, donk yo mete logo an an, kòman ou di koulè sa, azul marino. M pa konnen, m pa fin konn non an byen an kreyòl non. Ou di bleu marin, ok. Ok, sa se an bleu marin. Pa egzanp, w ap gade nan logo yo tou. Ok, logo yo fèt plizyè kalite logo, paske logo Brezil lan gen plizyè fòm. Men mwen menm, mwen renmen sa. Se vre li pi konplike. Epi tou lè w wè logo sa kote w wè 5 etwal la anlè tèt li, donk sa vle di sa l vle di a. Nou konnen l deja. Ban m ban nou yon ti zoom pou n wè l. Pa egzanp, w ap gade logo a la, pa vre? Ok, donk sa se logo orijinal Brezil la. Donk w ap gade la ki gen 5 etwal la ki fèt anlè l. Ok, donk w ap gade nan mayo a tou, ap yon ti trè nan azul marino, ok, nan bleu marin an, nan tèt e kou an, ok, donk ki koresponn avèk Nike sa. Epi w ap gade andedan logo an tou, ok, andedan logo an tou, donk fil sa w ap gade a, se vre kamera pa tèlman ba w koulè a la byen, ki son azul marino también, men ki yon ti jan pi klè. Donk, m.